Mon cheri, pral gon ti vyann ankò. Bebe a fè m anvi manje ti vyann mwen. Bebe a fè w anvi manje vyann. Ou konn kijan bagay yo ye, ou konn bebe a fè m anvi fè tout bagay. Oh, tout sa. Bebe a anvi fè m bwè ti koka cheri. Bebe a anvi fè w bwè ti koka. Chaje non bebe. Tout bagay bebe, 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 bebe. Sa non bebe t vin pou mwen. Bebe a fè m al pran koka. Bebe a fè m al pran non kledèp, bebe a fè m al pran yougout. Apre sa bebe fè m pran dlo, bebe fè m pran vyann. Eh bebe sa, oh, bebe sa bay pwoblèm. Cheri. Hein? Bebe a anvi fè m li mesaj sa. Hein? Bebe fè m anvi li mesaj sa. Al grate a bebe w la. Ou pa konnen depi fanm ansent li toujou anvi fè tout bagay banm li anvi Enben si se li mesaj la pou si se mesaj sa bebe sa anvi li, mesaj sa ap leve nan figi bebe w la.